Konferans pou laprès. Nou salye laprès pale, ekri ak televize. Nou pwofite okazyon sa a pou n salye tout popilasyon an an jeneral. Nou menm polisye nan tout katye popilè yo ak seksyon kominal yo, nou di sa p ap pase konsa. Nou se pitit moun ki pi mal yo, moun yo bliye yo, moun ki pa gen marenn, ki pa gen parenn yo. Nou konstate gen anpil manipilasyon men kache k ap fèt nan revandikasyon PNH la, nan lojik pou politize mouvman an. Nou menm, nou di PNH la pa nan politik. N ap voye yon mesaj klè bay prezidan, premye minis peyi a, pou li pase lòd fòmèl, trè klè, prese prese, ak direktè ona a, pou tout polisye yo benefisye prè nan ona alawonnbadè san tèt grate. N ap mande pou prezidan pase lòd ak direktè EPPLS la pou l konstwi pou pi piti 10.000 kay toujou pou polisye yo sispann dòmi nan lari. Nou menm, 509 Fantom, n ap pwofite mande ak IGCA, Hervé Julien, gen anpil polisye ki revoke, fòk li retounen sou dosye yo san politizasyon pou yo reyentegre PNH la. Nou wete chapo n byen ba devan popilasyon an. Nou kondane tout zak malonèt tankou kraze brize ki pa itil peyi a anyen. E zak sa yo tou pa nan enterè peyi a. Nou kondane tout zak enfiltrasyon ki fèt pandan mouvman PNH la ap fèt nan lari a. PNH se PNH peyi a. Li se pwoteje ak sèvi. N ap voye yon mesaj bay popilasyon an. Toujou rete, toujou rete, toujou pwoteje tèt nou kont kowonaviris la. Viv Ayiti, viv PNH, mèsi. An pale de enfiltrasyon, èske se moun ke nou pa rekonèt ki boule machin nan ministè finans yo? Nou konnen depi mouvman politik peyi Dayiti ap fèt, toujou gen enfiltrasyon k ap fèt. Lè 10.000 oubyen 20.000 moun nan lari, ap toujou gen yon moun ki pa dakò revandikasyon oubyen yon sektè ki pa nan revandikasyon an ki voye enfiltre. E sa fè nou pral pran dè mezi strik. Nenpòt moun k ap fè yon bagay ki kontrè avèk revandikasyon nou an, moun sa popilasyon ap sanksyone l. Nou menm nan lari n ap sanksyone l. Èske SPNH la konnen sa n ap fè a? Oubyen se yon bagay ki paralèl avèk SPNH la? Pa gen paralèl, se revandikasyon n ap mande. Kòman nou entèprete sa k te rive Dèlma 48 avan yè la? Se yon anomali ki fèt. E tout moun fin reyini, nou menm antanke tout nèg 509, nou reyini, sa ap pwodui ankò. Lapolis se pwoteje e sèvi, e PNH la se popilasyon, popilasyon se PNH la. E tout konfrè nou yo ki viktim, nou retire chapo n byen ba, nou mande yo mil ekskiz e sa ap repete ankò. Sof ke revandikasyon ap toujou kenbe. Ou pale lapolis lan, gen moun k ap tante pou yo politize l. Kiyès sa a? Politik k ap politize l ankò. Sa sa vle di? Eksplike pi klè pou yo konprann. Sa vle di politik k ap politize l. Sa vle di te gen yon bon bra politik dèyè sa k ap fèt la? Revandikasyon n ap poze, nou poze yo, li jis. E se revandikasyon popilasyon an. E pa gen okenn moun ki ka kondane revandikasyon n ap poze yo. Revandikasyon se revandikasyon popilasyon e nou menm nou se pitit popilasyon an. Se poutèt sa nou kondane tout zak malonèt ki fèt e n ap toujou kenbe revandikasyon sof ke nou voye yon mesaj trè klè ba prezidan pou l pase direktè EPPLS la lòd pou l kòmanse tire nou dòmi nan lari. Pou l pase direktè ona lòd pou nou benefisye prè nan ona. Mèsi. E si sa w mande yo la? E si sa w mande la finalman w pa jwenn li, se kisa pwochèn etap? Mobilizasyon ap kontinye. Kòman Fantom 509 entèprete? L ap kontinye.